salye konpatriyòt yo, kòman nou ye? E m ap pwofite okazyon sa a pou m remèsye tout sila yo ki te kanpe ansanm avèk nou pandan tout eprèv sila. Eprèv lanmò Da, e akizasyon san fondman, tout kalte vye pawòl, menas. Mèsi. Yo souvan di w se lè w nan malè pou w konn si w gen bon zanmi. Mèsi avèk nou menm ki pa t kouri. E m ap pwofite moman pou m mande paran m anpil eskiz. E ki yo menm, malgre m te di yo konsa, konnen ke yo gen, manman m gen 4 pitit, men m te di manman m konsa, li fè Ayiti kado yonn. Men se pa pou otan pou tou sa yo pa rive jwenn li, paske m nan fanmi an kanmenm. Mwen di yo mande yo eskiz, men m panse y ap konprann lè ke yo gen yon pitit ke nanm li marande a sa ke li ap fè, e ki bay tèt li pou yon misyon, k ap mennen yon lit, tou sa, m panse y ap arive konprann travay nou an. Paske yo konn detèminasyon nou, yo konn angajman nou, yo konn kijan nanm nou marande ak misyon sa, ke anpil moun ak antite pa vle ki reyalize, paske l ap ede nou mèt tèt nou. Epi ede moso zile n nan jwenn granmounite l. Nou konnen ke lit la pa fasil, men kisa k fasil lè w deside lite? M ap di mèsi a ARL epi Toy Art. Lè m di ARL, Toy Art, se gwoup de moun ki akonpanye nou yo. Gon komite solid ki jere epi planifye tout bagay pou ede n kanpe djougan epi diy anfas a tout eprèv sa yo. Franchman, mèsi. Nou fè m santi m pa poukò m. Mèsi a sektè vodou a ki te akonpanye nou. Pa egzanp, Mètrès Carole, mèsi anpil, ki se reprezante Aloviye. Nou gen Wayòm Vodou a, nou gen KNVA, nou gen Alovi Dahomey, elatriye. Souple, mèsi, mèsi. Chak manm mouvman nou yo, sou paj nou, sou gwoup WhatsApp nou, sila yo ki rele, ki ekri, mezanmi, mwen poko ka reponn, men m pwomèt nou, m ap reponn chak grenn nan nou. Mwen gen plis ke 7000 mesaj k ap tann mwen. Men m ap reponn, men m di nou mèsi, mèsi anpil. Bon, nou te konn wè lanmou nou te konn pataje ak tchovi nou yo, espesyalman Da. Da se pitit mwen, m toujou di nou sa. Tout se pitit mwen, men Da, menm si l te pi piti, men m toujou di se li k premye pitit mwen. Paske li pa t janm dakò pou m di mwen pa manman l, wi. Paske nanm nou marande. Nou menm ki te deplase vin ban mwen fòs yè nan Aken, nan reponn kesyon komisè a. Mèsi, se yon ti mo ki piti, men nou wè fas, nou gen anpil lanmou pou sa. Mwen respekte tou sa. Nou vibre m, nou santi m di kèt. Gen plis espwa ke sa toujou. Nou kapab si nou vle. Mèsi a avoka nou ki se Mèt Boiron ki te akonpanye de tout lòt avoka yo, ki te akonpanye nou epi pwoteje nou. Mèsi espesyalman a Nègès Jèmina, Nègès Francine. Mèsi. Pi douvan n ap konprann pi byen. Ti videyo sa se pou m anonse nou ke daprè enfòmasyon nou genyen de fanmi Da, Fanmi Da prevwa fè antèman dimanch k ap 6 fevriye a. Men malerezman, komite a te kontakte papa Da pou nou te ka patisipe fason ke nou kapab nan antèman, yo pa t dakò. Donk, n ap rann li omaj la fason pa nou. Mèsi a nou tout moun k ap soutni mouvman nou yo, ARL epi Toy R. Nou vle di w nou p ap kanpe pou limyè wouj, paske objektif nou se viv je klè rèv byennèt ke mesye dam Vètyè yo te gen pou nou an. Awochènago. Mèsi, se te Mètrès Toya. Sa se ansanm de pwen ke m te mete pou m te rann kont pou m pa bliye anyen. Mwen menm espesyalman maten an m leve, premye bagay ke m di, m di kèt, fò m kontakte pou m konnen kilè antèman Nègès Da. Epi m te kontakte kèk manm nan komite a, m di vwala, men a kisa m leve maten an. Epi se konsa tou l ta pral pataje mesaj avè m paske gen moun nan komite a k ap pale avèk paran Da espesyalman papa Da. Mwen te di l konsa, nou te prevwa kòmsi fè Da travèse, fè kò Da, tere kò Da avèk anpil merit, anpil onè pou sa ke l te reprezante pou nou. Malerezman, li ta pral ekri m pou l di m papa pa t dakò. Mwen menm, nou kapab wè m toujou santi m fwase. Mwen fwase. Paske chak lè m rann kont Da te gen rezon, poukisa m pa t mache nan rezon Da? Lè Da parèt sou mwen, li di Toya pou m fè ak de nesans li. M di Da, M pa bezwen fè ak de nesans ou pou m pou pitit mwen. Paske m pa, nou konnen mwen kont koze adopsyon. Mwen kont sa paske sa raple m koze lesklavay. Fè timoun chanje non pot yon lòt non, mwen rayi sa. Epi tou m di Da, e ou deja gen paran tou sa, e paran tou p ap dakò. Da ale mande papa l pou l pou m fè ak de nesans li. Papa Da dakò. Pafwa, m repwoche tèt mwen anpil, men petèt m ta ka gen rezon, petèt Da ta ka gen rezon, m pa konnen. Da te retounen kote m, li di m papa l dakò pou m fè ak de nesans li. M di pitit man, m vle w konnen w gen de manman, ou gen de papa. Se konsa ke m te di l. Se jis pou m di nou, m regrèt ke m pa t gen yon dwa legal sou Da. Si nou te sonje nan epòk kote Da ta pral nan maryaj, kote yo t ap fòse l nan maryaj yon fanmi l. Yo t ap yo t ap di l fòk l ale, fòk l ale, li t ap kriye l pa t vle ale. Se paske Da pa t vle rantre legliz. Paske l konnen m pa rantre legliz tou. Da pa t vle rantre legliz. E jounen jodi a kò Da se legliz ke l prale. Sa son lòt souflèt ke mwen pran. E moun yo konnen sa tou, yo jwe tout mwayen pou yo kraze m sikolojikman. Nou menm nou konnen nou se ginen. M vle n veye sou sou travèse Da, sou jan y ap met Da nan tè. Fason pa w, fè mèch ou, fason ke w ka ride l rantre nan tè, ride nou tanpri. Paske m vrèman regrèt, paske mwen menm pèsonèlman, m di tèt mwen, si ta gon bagay ki pou ta fè m marye kounye a, se ta sa, paske imedyatman m marye, paske m te mande nou, m te fè nou demann sa deja, m te di pa kite mò m rantre legliz. Timoun yo swiv tout videyo sa yo. Paske si m di nan vivan mwen pa rantre legliz, m pa t vle mò m rantre legliz. Si gon bagay ki te ka fè m marye pi vit ke sa, se koze sa. Paske imedyatman w marye omwen nèg la gon dwa sou ou, la konnen pou pa antre legliz, paske m konn paran m nou yo tèlman kolonize jis nan mwal. Enben jounen jodi a la, m te prepare pou m te wè kòman m te kapab voye Da ale yon omaj diy. Malerezman, sa pa rive fèt, e m mande Da anpil eskiz. M mande l anpil eskiz le fè ke M pa t aksepte fè ak de nesans li, paske m te gen posibilite a. Sa fè m mal, e m panse kote li ye a la va konprann. Petèt si sa pa t fèt, te gon rezon. Paske chak sa m fè, m toujou fè l a rezon, m toujou fè l avèk konpreyansyon. Paske menm di w, menm si w ap renmen, ou dwe renmen avèk yon rezon. Ou pa renmen pou renmen. Ok? Toujou gen yon rezon. Men m vrèman mande Da eskiz, eskiz, paske mwen menm pèsonèlman lè m t ap tande odyo yo, papa te di wi, se legliz advantis, yo pral ansanm avè l. S on lòt souflèt ke nou pran, nou menm nan vodou nou pran tou. Men se konsa, se konsa. Men dimanch sila, mwen vle chak grenn nan nou limen yon bouji. Chak grenn nan nou fè yon mèch. Pou n ride Nègès Da travèse. Da se pitit Ginen. Da se vodou. Da pa t janm vle. Nan pwòp fanmi l wi li prale nan yon maryaj. Da pa t ale. E fanmi l ka temwanye sa. Da pa t janm antre nan legliz. Jamè. Men jounen jodi a la, kò Da pral nan legliz. Petèt yo fè m rete aleka, petèt yo fè tout afè yo. Se pa grav. M espere Da konprann. Antouka, mèsi bokou konpatriyòt yo. M te jis vle anonse nou sa. Fanmi an prevwa antèman ap fèt. E prevwa antèman ap fèt dimanch sila. Avoka nou di la va reprezante nou. Nou di l mèsi deja. Mèsi konpatriyòt yo, ou menm k ap pote kole, nou mèt kontakte fanmi Da dirèkteman. Mèsi anpil. Mèsi.